Lepè kote w? Men mwen, sa pou w fè m? Oh, cheri, ou pa pral nan jaden jodi an? M pa konprann ou, kòman w ap pouse m konsa? Ah non bebe, si kay la pa gen anyen, m panse w te ka vini ou ale nan jaden pote ti manje pou n fè semèn nan, sa w panse? Men non, m ka al nan jaden, men pa pwodui m pou m al nan jaden. Wi papi, e pa anyen non cheri. Konnen papi, si pa gen manje, fò al chache mete manje pou nou mete nan kay la semèn nan. Wi, men gon jan w ap kouri dèyè m, talè a o. Ah bebe, sa pa rele kouri dèyè non. Se nòmal, se pou m sèvi w èd. Si kay la pa gen manje, m wè l pa gen manje, fò m di w li pa gen manje. Dayè se mwen ki pou di w kay la pa gen manje cheri. Ou konnen li fè m renmen l. Li fè m renmen l wi. Wi cheri, fò l renmen l. Cheri, cheri, m prale, m prale. M prale. Men tann mwen la. Oh bebe. Ou ka met ti dlo cho, ou ka met ti dlo cho. Non, m pral dòmi. Ou pral dòmi? Wi, m pral dòmi. Li fè m renmen l. Li fè m, ah men m ap vini tande cheri. Dakò papi. M ap vini. M ap vini. Dakò papi. Li fè m renmen l. Ale non. Ay ay ay. Oh. Ban non se sa, moun nan granmoun wi. Li pa janm ka regle anyen pou ou epi l ap pale. Depi syèk n ap bat pou n planifye yon lè n pa janm kapab. Gad kòman m bon sou granmoun nan non. Pral byen pase la sou granmoun. Alo cheri. Ti poupe. Kòman w ye bebe? Anfòm wi nounou, se ou menm? Ah ou konnen, nou la. Ah m pa janm tande w. Ah mwen la, ou konnen. Pwoblèm peyi a koz nou pa ka pale cheri. Atan, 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 nou pa gen tan pou n di tout fransè sa yo. Rive sou mwen kounya. Bò w ye la? Ah lakay la cheri, granmoun nan pa la, m voye l la, l al byen lwen, konnen jaden an pa pou l al byen lwen. Degaje w rive sou mwen kounya la. Ou panse l pap gentan vini cheri? Ah l pap gentan vini bebe, depi m di w. Enben m ap vini kounya, tann mwen cheri. Dakò chouchou, m ap tann ou. Bye bye. Dakò. Al montre granmoun nan sa yo rele jèn fi. Eske ou ka jere jèn fi lè ou pran jèn fi sa yo? Ak tout fòs ou, granmoun e ale l prale l bezwen jèn fi. Motè yo bon. Jan m konn motè m bon mesye. Hey. Yow, sa w konnen m gen la papa? Ou konnen ti fanm m t ap pale w lan menn? Kiyès la? Lè n ap di m ti fanm nou pran pwoblèm wi menn. Yow monchè, ou wè demwazèl m te di w m fenk genyen an monchè. Ah ok, sexy anba? Yeah, e manzè k fenk rele m la menn, li di m mari l pa la menn, men mari l s on granmoun. Epi l di mari an pa la menn, vin ba l sèvis menn. Mari a al byen lwen nan jaden menn. Jan lepè sa danje menn, misye pa janm bay manchèt li non menn. Ah monchè, misye pa ka fè m anyen. Epi m prale, m pral a tout ou menm patnè. M ap kite w deyò w ap siveye lepè a pou mwen. Depi w tande lepè ap vini, w ap nèk swa w bat men w konsa. Ou fè weo weo! Epi m ap nèk m lage pye m monchè. E gare m ye menn. Ay ti jwèt li ye menn. Enben sa m ap fè, m prale ansanm avè w. Ou pral kanpe deyò w ap veye pou mwen. Depi granmoun nan ap vini, epi w ap fè m yon sin. M ap gentan mete w sou men w. Mete m sou men m monchè. E si l fè erè tou, m ap vide l atè monchè. Vide l atè. Ti Janjak. M konnen a mwen. Ti Janjak pa janm ba la non. Bagay sa m konnen gade. Ou menm, ou m pa gen anyen sou ou menm. Oblije menn, e jan peyi a ye la e frè. Nèg boule m. Sa wè m di w lan e sa ann ale non frè m. Pase fanm nan di l ap tann mwen kounya menn. Fò m al jere tout bagay mèt la. Yon jwèt non sa wi menn. Pral bi. Cheri. Mon amour. Bébé. Kòman w ye chérie? Chérie pa dat non m t anvi fè ti pale sa avè w fas a fas chérie. Chita bébé chita. Pa dat m ap tann ou non chérie. Ah si w pa wè sa m fè la pou m fè granmoun nan ale. Kounya di m non, di m non kijan w fè voye l ale la, kijan w fè fè l sòti la menm. Ah m voye l nan jaden an, ou konnen jaden an vrèman lwen e sitou nou pa gen manje la semèn. M voye l nan jaden an. Ah cheri ou konnen mwen menm ti blòdè m ye mwen menm gade m pa vin pou m rete non mwen menm. Ah m konn sa bébé. Cheri gade kòmanse ban m ti sèvis mwen la paske granmoun nan pa la. Byen siveye wi menn. Li kap sot anba la oubyen lap sot anlè a la menn. Pase m pral kòmanse kounya la menn. E di m ta pral di si w gentan fini wi menn. M di monchè kounya m pral kòmanse menn. Ou konn lepè a konn m byen fò m bare figi m apa. Non met linèt ou anba pou l wè son bon bat bann menn. Yow m pral kòmanse tande menn. Yow pa cho menn. Se pral kraze. Misye ap byen pase la. Lepè a mele. Misye fè yon erè tou, li ka peye sa oh, sa la mouche. Pase. Sa byen pase la, wi. Kèt. Kòmanse gon dòmi menn. Bwat misye dire menn, shit. A cheri, granmoun nan pa la. Ou pa bo. Sa fè lontan w konn sa. Pandan se tan n ap fè sa la cheri, si granmoun nan fè yon bagay. Ah, li p ap vini, m voye l byen lwen cheri, ou konn sa. Cheri mwen, m pa nan bagay konsa non, fè rapid tande cheri. Fè granmoun nan vin dekwaze la, vin jwenn mwen. Eh cheri, sa s on. Gen fanm nan di w li grangou, li sesi, li sela. Se bèl ti bannann sa yo la, pou l bouyi, pou n manje. Anpil wi, anpil, yon bon ti bagay. Radòt. Gaz la cheri. Talè, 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 talè. Sa gen la, sa gen la? Non, son gaz wi. On gaz bebe, on gaz. On gaz, kot gaz la ye la? Kote l ye la? Papi, on gaz wi, la, la kenbe m wi la. Son gaz m ap Kiyès nèg sa? Kiyès nèg sa? Oh. La wi gaz la kenbe m. La. Non, ou pa bezwen enkyete w. La, la. Kèt, kèt, m pa konprann. Gaz, m pa konnen. Gaz? Wi. An men ou mèt ale, ou mèt ale zanmi m. Zanmi m ou mèt ale. M vin ak bannann nan cheri, m vin ak bannann bòzgòt. Ou mèt ale. Ale. Gad yon radòt. Kounye a kiyès sa? Non, e doktè a wi cheri. Doktè a? Sa w konn swiv anba? Wi. Gaz la te kenbe m, fò m te oblije rele l cheri. Cheri, ou pa manje depi avan yè vre, sa pa fò sa wi. Ah men m vin avèk yo la, m vin avèk yo la, m ap mete yo nan kizin nan, m vin ak bannann nan wi. Men cheri, fò ta fè yon ti bagay pou mwen pou m manje. Gad yon kaka. Yo, yo! Gad, yo, granmoun nan ap vin jwenn mwen anndan wi menn. Sa, m pa lè l pase la non menn. Bon, m bò siveye granmoun nan, m di w gad anwo, gad anba menn. Yo, si m pa pran pòz, s on gaz menn. M ta bay tire bò kòt fi a papa. Kote? Granmoun nan t ap vide m atè anndan wi menn. Li anndan menn, monchè, ann ale tande papa.